Rendrai-je à l'Éternel pour tous ses bienfaits envers moi? Jodi a se sa n ap di. E n ap tou pwofite remèsye ou menm ki deja abòne avèk chanèl nou an e n ap lapriyè Bondye ke ou renmen mennaj ou, mennaj ou renmen w, e tandiske li gon pakèt bagay andedan l, ou p ap ka fè menm on mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa ap viv ansanm avèk li nan kay, paske gen bagay ou pa t konnen, ou gon seri de abitid ke l te genyen, gon pakèt defòmasyon li te genyen, men lòske ou t ap koutize l, nou t ap pale, se bèl danti, pa t janm gen sekrè konsa k te devwale. Gen de bagay ti videyo sa n ap pwojte sou chanèl YouTube sa. Gen anpil moun jodi an ki avèk yon, ou vle tande sa n pral di, gen anpil moun ki ap monte yon kalvè pa do. Se paske nou pa t presize, nou pa t pran tan pou nou te etidye, eben, fi sa a oubyen demwazèl sa a nou chwazi pou n renmen. Ou pa t chwazi pran yon ti tan pou te teke lizi w. Pafwa gen moun ki di chak pen gen fwomaj li. Sètènman nou absoliman dakò ansanm avèk li. Egzakteman, se yon verite li ye. Nou prale pou n kapab kontinye di w, toujou fèt atansyon avèk moun w ap frekante a. Moun w ap frekante a, sa pa vle di paske l ap ba w bèl dan, l ap ba w bèl zye, l ap ba w bèl devan pou w ka panse ke, ebyen, moun sa ka viv etanke madanm ou, moun sa kapab madanm ou, moun sa kapab mari w. Non! Se pa janm vre. Li pa janm fasil. Moun sa k ap ba w bèl dan jodi an, moun sa k ap ba ou bèl devan jodi an, li p ap osi fasil. Li pa janm fasil pou moun sa li te gen yon zantray, eben, pou l te aksepte w. Si li menm li te pase lekòl li te fè fakilte, oudimwens li te fè filo, ebyen, ou menm pèsonèlman, ou pa t fè yon elemantè 2, ou pa t fè yon mwayen 2, toujou gade moun sa a, fason l ap pale. Paske gen fi jiskaprezan, fason yo pale, a chak fwa yo ouvè dan yo, ou prèt pou kouri. Vwala le ka, men ki pwoblèm ki poze. Pafwa ou menm ou trè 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 avize nan langaj ou. Ou trè trè avize nan fason ke w ap atikile. Men vwala moun ki tonbe damou w lan, se yon moun ki ap fè sirèt tout lasent jounen. Sètènman l gen mwayen, sètènman donk li gen machin, li gen kay. Men èske nan maryaj la, fason l pale la, fason lè l ap di sis, li di sis, lè l di, lè l ta dwe di Jezi, li di Jezi, lè l ap di je suis, li di je si. Donk, gon pakèt bagay pou nou evite. Petèt nan amitye ou kapab aksepte l pou moun sa paske moun sa li ka wè w pandan inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, men nou pa fè tout tan nou ansanm. Hehey! Gen bagay jodi an pou nou kapab dekouvri, pou nou kapab evite fwaye yo kraze, pou nou evite fwaye yo divize. Donk, si w son moun ki obsève fason w dwe pale an piblik, men patenè sa a, se li k renmen w, se li k damou w, e se li k gen mwayen, e ou santi ou gen yon ti kras visye lakay ou, e se moun sa ki gen mwayen an, eben ou ofri l lanmou. Vwala ke ou gentan konnen ou pa pral lwen ansanm avèk li. Ann dekòtike, ann evakye, ann bani, ann bani, eben sistèm sa lakay nou, eben pou nou kapab gen yon maryaj ki trè dirab. Yon maryaj k ap dire pou tout lavi. Paske maryaj se pou lavi. Ou ka renmen avèk yon fi, ou kab renmen avèk yon gason, ou fè 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, ebyen nou pa marye, nou pa al viv nan kay. Men vwala ke depi w marye, Letènèl dèzame, Konnen ke maryaj se pou toutan. Se pa lè w fin marye ou pral wè fi sa pa konn pale. Fi sa lè pou l di je suis li di je si. Lè pou l di, lè pou l di, donk lè pou l di yon mo, li dechire l pak an pak, ebyen li yon ti jan deranje tenpan w. Moun sa, si w vin al viv nan kay ansanm avèk li, ou vin wè fi a agoch, ou adwat. Pa egzanp, nan nivo de konpreyansyon, sa peut arriver nou yon ti jan, nou yon ti jan pale twòp pou nou pa depase pa lezevènman. Gen moun ki pa al lekòl, men ki gon konpreyansyon gwo gwo entèlektyèl pa genyen. Gen moun, se yon preskolè 2 l fè, li fè yon mwayen 1, li fè yon mwayen 2, ebyen, li gon konpreyansyon ki tèlman atirant, lòske ou menm pèsonèlman, ou pa bagay, li menm li mete w sou chemen an. Tout jèn gason dwe konn bagay sa. Tout fanm, tout fi, tout fi gen yon nati pale anpil mesye. Tout fanm pale anpil. Si w se yon gason, ou pa renmen pale anpil se wi ak non ou genyen, anben, avèk fanm sa, avèk fi sa ou kwaze. Konprann? Bèl, bèl figi. Bèl figi a leksteryè. Ou wè ki tip, s on bèl tip, s on bon tip, men a lenteryè, ou pa konn sa ki anndan l. Fanm sa, s on fanm ki rankinyè. Jèn gason m, jèn fi m yo, men sa m ap depoze la, m konnen gen anpil nan nou ki pral di, sa se fouyapòt. Men an verite, an verite, sa m ap di la se vre wi. Gen fi, depi lakay manman l avèk papa l, gen defo l genyen, ou menm ki s on inosan, ou menm s on gason ki saj, ou menm ki s on òm de Dye, ki trè poli. Fiy sa, se li ou renmen, an verite, li ta dwe pran yon ti tan, li ta dwe pran yon ti tan, non sèlman pou lapriyè Bondye, e pou Bondye kanalize w, tip sa, konbyen tan l pral fè avèk ou nan maryaj? Paske gen fiy, se 1 an, gen gason, se 3 mwa, li pral just kapab ba ou. Pa bliye ke ou menm pèsonèlman ou ta renmen marye pou tout lavi. Ou ta renmen gen mari ou bò kote ou, dimwens ou ta renmen gen madanm ou bò kote ou pou tout lavi. Men, tandiske gason sa oubyen fiy sa, zantray li, se 3 mwa, se 4 mwa l ap ka agwenta ansanm avèk ou. Ki wout ou lè sa? Ou menm pèsonèlman, ou sou 2 pye militè ou, ou s on kretyen, ou pa vle tonbe nan adiltè, ou pa ta swete tonbe nan fònikasyon, ou pa ta vle tonbe avèk lòt fi, ou pa ta vle tonbe avèk lòt gason, men kounya la, nèg sa ou wè k te marye ansanm avèk ou, ki te di w devan lasosyete, devan Bondye, mwen pran w nan sante, nan maladi, men kounya, fi sa oubyen nèg sa, se 3 mwa l kapab ofri w pou l viv nan maryaj la, li pral ba ou nan maryaj la. E tandiske w te marye pou tout lavi. Gen defo yon moun genyen avan w kontakte l, avan w chita, avan w planifye pou w renmen avèk moun sa, ou dimwens pou gon vi, pou gon vi. Avan ke w pèmèt donk ou fè moun nan abitye avèk ou. Avan w bay moun sa yon pakèt abitid, konprann? Avan w ba li yon pakèt abitid pou fè moun sa trè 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 obsede, ou fè moun sa damou, avan tout bagay, avan w kole sosis ou ansanm avèk moun sa, kit se fi, kit se gason, avèk moun lakay li, ti frè l, ti sè l, vwazinaj li, manman l, papa l, ak moun, tip de moun sa, li te leve, fòk ou ta kontakte yo, fòk ou ta kontakte yo pou w konnen ki defo moun sa gen nan li. Paske pandan w ap koutize l la, pandan w renmen ansanm avèk li, li p ap janm, li p ap janm louvri zèl li, tande! Li p ap janm louvri zèl li pou l pa mete l deyò pou pa konn anyen. Ou tande? Gen defo moun nan genyen depi lakay li, li pa janm byen ansanm avèk ti frè l, si l gon ti kont avèk ti frè l la oubyen yon ti kamarad li, l ap pase tout tan l, tout tan l, li p ap janm zanmi. Sa vle di moun sa trè rankinyè, fòk ou siveye. Enben, ou menm pèsonèlman, lè w vin marye avèk tip sa a, lè w gon ti kont ansanm avèk li, ou ta swete ranje sa a, enben, li menm, pou jiskaske maryaj la kraze, li p ap janm, li p ap janm rekonsilye ansanm avèk ou. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Mesye, medam, fèt atansyon, fèt atansyon. Pa egzanp, tande byen, tande byen, gen fi, yo pa t leve ansanm avèk manman yo, yo pa t leve ansanm avèk papa yo, sa vle di, yo pa t leve an fanmi. Yo pa t janm renmen fè manje. Sa vin koze yon echèk total kapital. Ou pral jwenn moun sa l pa ni sansib pou tèt li, li pa ni sansib pou ti frè, li pa ni sansib pou nadye. Kounye a, frè m, ou pral marye avèk yon fi konsa. Yon fi ki pa t janm renmen lave. Lè w pral marye ansanm avèk li, kiyès ki pral lave rad ou? Gen abitid pou konnen avan ou bay moun sa kè w. Gen abitid ou dwe konnen de moun sa. Gon pakèt sekrè ou dwe konnen de moun sa avan ou rantre dans le lien sacré du mariage. Moun sa, lè l achte yon sachè bonbon nan kay la, Ti frè l yo te mèt ap gade l pito sere l pou ti frè l yo pa gen kontwòl li. Kounye a ou menm pèsonèlman ou pral marye avèk yon tip de fi konsa e l poko janm chanje e l pap chanje. Se tèk pou geri l. Ou menm w ap travay di, w ap moute lesyèl pa do, w ap moute lesyèl pa do pou jis mete tout sa w konnen dwe gen nan kay la pou pran swen famiy lan. Ebyen, tip sa a, ou konprann, pa l la, lè l gen pa l la, l ap sere l pou ou menm mari a. Ou di mwens, l ap sere l pou ou menm madanm nan. Fèt atansyon. Chèche konnen antouraj mennaj ou, chèche konnen antouraj, chèche konnen tip defo, tip defo moun sa genyen, èske w ap kapab aguanta? N ale pou yon lòt seyans.